Salut tout le monde! Jodi a nou pral pale w de istwa Titanic. Pa di w konn istwa Titanic la deja, paske pati m pral esplike w la se yon pati pèsonn moun pa janm pale de li. Èske w te konnen nan bato Titanic te gen yon nwè? E nwè sa a se te yon Ayisyen. Non l se te Joseph Laroche. Joseph Laroche fèt nan peyi Dayiti nan lane 1886 nan yon fanmi boujwa. Lè l te gen 15 lane, paran l te deside voye l nan peyi Lafrans pou l t al kontinye avèk etid li. Aprè l te fin diplome, li t ap travay kòm enjenyè nan yon konpayi yo rele Metro Parisienne. Aprè kèlke tan, li vin marye avèk yon fi yo rele Juliette e yo te fè de pitit fi. Malgre yo te gen yon vi konfòtab, sa pa t anpeche yo te sibi de diskriminasyon. Joseph Laroche te arive konvenk madanm li Juliette pou yo te kite peyi Lafrans, e nan menm epòk sa, Cincinnatus Leconte, tonton Joseph, te arive prezidan Dayiti. Joseph te tou chanje ide, l te di poukwa pa m pa retounen nan peyi m. Li te vin deside retounen nan peyi l avèk tout fanmi l. Li te rasanble tout ti kòb li te genyen, li achte kat biyè. Youn pou madanm li ki te ansent de yon pitit gason, youn pou li e youn pou chak grenn pitit fi li yo. Nan lannwit 14 pou ouvri 15 avril 1912, nou tout konnen sa ki te pase, Titanic fè nofraj. Se te yon moman nwa pou tout mond lan, yon gran tristès. Men, Joseph Laroche pa t chita konsa pou l te gade nou tout fanmi an t ap peri. Li te fè tout mwayen posib pou l te desann madanm li ki te tou ansent e avèk de pitit fi li yo, li te mete yo sou yon kannòt. E li te di yo, Ale, m ap vini aprè. E malerezman, Joseph Laroche pa t arive retounen. Nou ka toujou mande poukisa l pa t tou ale avèk madanm li ak pitit li puiske l te gen posiblite pou sa. Se li ki te mete yo sou kannòt la, se li ki te ede yo desann. Poukisa l pa t tou desann tou ansanm avè yo, petèt li menm ta sove lavi l? Daprè yon pitit fi l ki rele Louise Laroche, se paske nan moman an, moun yo t ap sove an premye se te fanm avèk timoun. Juliette, madanm Joseph Laroche, vin akouche, li fè yon pitit gason, li rele l Joseph, menm jan ak papa l, en mémoire de son père. Se te yon plezi pou n te pote bèl ti istwa sa pou ou jodi a. Mèsi paske w te ban m sa ki te pi enpòtan nan vi w la ki se tan w. Pa bliye abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w ka gade pwochèn videyo k pral lage a yon pi bèl istwa toujou. Men avan m ale, mwen gen 2 kesyon pou m poze nou. Daprè nou menm, konbyen moun ki te nan Titanic? E konbyen moun ki te pòte disparu? 2 kesyon. Yon moun ki jwenn kesyon sa, l ap jwenn yon prim. Ekri l nan kòmantè la, pa modifye kòmantè yo. Depi w fin fè yon kòmantè, ou fini l. Epi, pa bliye nou gen randevou pou yon pwochèn videyo. Ret branche! Tchao!